Bonjou, bonswa mesye e dam, kòman nou ye? Mwen konnen ke avèk Jezi nou trè byen. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon lòt nouvo videyo pou nou kote ke nou konnen Fednaelle François te nan pi lwen ke zye. Kote ke yo t ap poze l yon seri de kesyon, li t ap trangle nan repons yo, sa vle di kesyon yo pa t bon pou li, ni li menm, ni fiyanse li, Strong. Ebyen, mwen menm ki se yon fèzè, ki se yon zenyèz, m al chèche kote pou m jwenn yon ti zen, yon ti kal nan cho sa pote pou nou. Men avan ke mwen lage cho an, mwen ap di mèsi ansanm avèk nou tout ki deja abòne ansanm avèk chanèl la. Lè ke mwen poste yon videyo, nou toujou la pou nou sipòte m, nou like, nou kòmante, epi nou pataje. Nou konnen byen, san nou menm, chanèl la p ap ka grandi, san nou menm, chanèl la p ap ka avanse. So, nou kontinye ansanm avèk Danny Fans, kontinye bay Danny Fans love la. Ebyen, mes chers amours, pou nou pa rete twòp ansanm avèk videyo sa mwen pote pou nou an, m ap just mete l, epi apre sa nou menm, n ap kite yon kòmantè nan seksyon kòmantè la pou nou di mwen kisa nou panse de repons yo, byenke repons yo pa vrèman klè. Ann ale, ça va chauffer! Sou plato Pi lwen ke zye jodi an se pral Fednaelle. E mari l oubyen mennaj li? Nou pa konn kiyès ladan yo. Kisa l dwe ye? Mennaj oubyen mari? Cheri, mari oubyen mennaj? Mari. Mari. Vwala, nou pa konn sa. Men yo klere. Yo klere, yo klere, yo klere, yo klere. Yo klere. Pa gen pwoblèm. Stainless? Bon, nòmalman, mwen renmen lè fi sou plato a, men gon kote li pa bon pou yo. Paske gon kote li just pa enteresan ditou. Wi, li pa enteresan paske yo oblije pè paske gen bagay. Gen bagay. Stefano State, kote w, kote w, kote w nan tout sa k ap pale yo? Paske gen bagay pou w vin diskite. Se ou menm ki sanse imaj. Se ou ki sanse imaj. Ou gen pwoblèm wi. Non, ou serye? Ou gen, ou pè koulèv? M pa vrèman renmen di moun sa m pè. Ah, ebyen nou pral konnen talè. Misye e rat li pè li menm. Mwen m pa pè anyen. Ah, ou pa pè anyen? Non. Leve pye w, leve pye w. Ok. Wi, ou gen lè pè. Antouka, yo se aktè, aktris. Yo nan pi lwen ke zye jodi an, nou pral di bagay avè yo. Paske moun ki ap sipòte moun sa yo, yo renmen sinema, yo renmen seri, yo renmen feyton, bon yo renmen pratikman tout sa ki vizyèl. Men jodi an, Fednaelle et son mari Ami. Non. An pa zanmi w. Donk lè w bezwen pataje de ti bagay, se pa avè w pataje yo. Nou pral konn sa sou plato Pi lwen ke zye paske sezon sa l ap vrèman hot. Epi dans les dires de Sten, ça va chauffer. Baww! M pral ba w yon verite, m pral ba w yon verite. Donk w ap reponn, w ap reponn. Èske nou pare? Konbyen tan w fè avèk ti linèt an kachèt? Rigolo, non. Ou serye? Ah, non men son kesyon m poze w. M gen bagay yo la. Ok, ok, pran yon ti souf, men dlo, men dlo. Pran yon ti souf, men verite pa w la. Ou wè, ou son bon jènjan, bon djentlemenn, ou vin la, menm nan frechè w soti pou w atake m. M ap make sure ke, m ap make sure ke m pa tande ke se bagay sa k pral mete w nan pwoblèm avèk Fednaelle. Paske Fednaelle. Non, men se bagay pase Rigolo, bebe pa t ap janm al kòmsi. Koup sa son koup ki konplis. Konprann? Yo sot ban nou yon manti la sou kesyon mastibasyon e Fedna n ap tande w paske ou oblije di nou l konn fè l paske nou konnen w konn fè l. M te fè yon 1 an m pa, kòmsi m pa t gen mennaj. Ok. Ok. Mezanmi. E nan peryòd ou te vin avèk Strong nan ou te vin ansent, ou retire pitit la. Pou ki rezon? Premye timoun ou te ansent lan, ou retire l. Poukisa w fè sa? S on vi ou detwi. Atan wi, s on vi ou detwi. Poukisa w fè sa? Ou te renmen ak Strong pandan Strong marye. Bon, se vrè ke w te di Strong se yon mal tèl bagay, li pa t ka fè pitit, se ou ki ba l pitit. Bon, se pa grav. Ou gen yon mennaj lòt bò ki te rele Aubry an menm tan. Men w te gen yon lòt mennaj Ayiti tou k ap peye kay kran pou ou. Men kote w jwenn entèlijans sa a pou w jere 3 moun an menm tan? Kijan w pale avè yo? Paske misye pa ka tiye w, misye just ka. Non, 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 m ap reponn ou ou gentan poze m kesyon an. Pou kòmanse. E mennaj ou te gen lòt bò a, se te frè mari sè w la, se sa? Wi ou non? Just pa wi ou pa non. Wi. Non! E, Rigolo, ok. Ann pase a yon lòt kesyon, non? Pou ki rezon? Pou kisa m pase yon lòt kesyon? Bon, m al nan Lyon. Lyon gon timoun Kafou. L ap bay manman an dan di pou manman an pa repete sa. Pa konnen, paske. Rigolo poze yon kesyon, m pa di w bay Rigolo verite, ou sèlman reponn, kite w reponn. Men w ap fòse m bay, w ap di m bay verite. Sa m bay pa verite. M pa okouran de sa. De la etan, men Lion, nou pase avè w kounye a. Fè nou konnen kijan w santi w pandan madanm ou chita kote w l ap lwanje yon lòt gason konsa, byen antandi ki pa nan vi l ankò e ki te fè yon pasaj. Atansyon, atansyon, misye vale saliv. Mwen ap di mèsi dèske ou te gade videyo sa e ou kite yon like, ou kite yon kòmantè pou mwen. Aprè sa ankò, mwen jis vle fè kontinite ansanm avèk nou kote ke e nan menm jou sa Rigolo te poze Fedna yon kesyon strong pou lavi e pour la nuit. Li te reponn pour la vie. Daprè mwen menm poukisa li reponn pour la vie pa bliye li gen 2 pitit ansanm avèl ebyen fanatik yo yo menm yo tap kòmante. Ou konnen gen fanatik yo menm menm si moun nan di pou lavi genyen kap di oh li renmen nèg la li dis li dat sesi sela pa bliye li gen 2 pitit ansanm avèk li sa vle di timoun yo se pou strong ke yo ye. La gen yon seri de kòmantè ke nou pa sipoze lage. Mentnan li fiyanse, li genyen mari l, Strong li menm genyen madanm ni. Jan de kòmantè sa yo, yo menm yo pap rive sou Fednaelle François. Sa mwen sur de li menm. Ebyen banm kite nou poun gad video a. Strong! Pou lavi. Pou lavi ou pou lanwi, Strong! Pou lavi. Pou lavi ou pou lanwi, Strong! Pou lavi. Pou lavi ou pou lanwi, Strong!